Téléspectateurs, bonsoir à chacun d'entre vous. Merci encore une fois. E ou branche chanèl sa a, ki se Storm TV Channel 2, kote ou pral swiv emisyon Ann Gade. Sam. Eric, kòman nou ye? Yo toujou di sa yo, papa. Papach! Tout bagay ok? Kòman sa ye? Monchè, nou anfòm. Bò kote pa w? Monchè, nou anfòm. E gras a Dye, n ap kontinye travay la. E so far fò n di ke nou yon ti jan fyè, paske n ap kalkile, e Dimitri, si m pa twonpe m, twazyèm nimewo. Epi feedback la li pa two mal ditou. Ok. E moun yo monte nan blog la, yo pale, yo bay kòmantè, yo ekri non, sa fè nou plezi. E bagay la kòmanse ap pran zèl la, lòt semèn nan Dimitri a Nelson genlè pral deplase. Paske dyaspora mande ke fò l ta konn kijan y ap viv tou. Wi. E kòman sa ye, anfèt? Monchè, nou ok. Men jis avan nou, n ap pran yon ti tan pou nou salye tout zanmi k ap koute nou la, k ap gade nou. Se yon plezi, jan nou toujou di l, se yon onè pou nou avèk ou. E nou kontan retwouve w. Nou pral pase yon bèl moman ansanm avèk tout zanmi, tout entènot, tout dyaspora a la. Kote nou pral pale reyalite cho a ansanm avèk ou, reyalite ki egziste nan peyi an, reyalite ke ou konnen ke petèt ki ka pa twò atire atansyon w, se reyalite sa yo nou pral pale. Donk IG, nou nan men moun yo la, nou pral pale avèk yo. Vwala, ti reyalite nou ke nou pral jwenn jodi a, kisa ke l ye? Ou ta renmen tande, se menm travay la. Pwonmennen mikwo nou, al fè ti pale avèk moun yo, epi kounye a, pou n konnen kijan y ap viv, kisa yo fè, kòman yo pase jounen yo. Vwala, n ap pran poz la, n ap tounen talè. Òvèlèt, se nan klèb ou ye wi. Sa k ap pase w la? Ou pa konn nan klèb se wiski Blackstone pou mande? Se pi bèl boutèy wiski a. Li pa bay tèt fè mal e li pa kite move gou nan bouch. Blackstone koule, Stéphanie gentan fly. Blackstone koule, Gaël gentan bèl. Depi Blackstone koule, Mélanie pi sexy. Se sèl whisky Blackstone ki ka fè w krezi. Pi bèl boutèy whisky a. Blackstone miel. Li pa bay tèt fè mal. Whisky Blackstone. Yo vin nan menm boutèy. Whisky Blackstone ak Blackstone miel nan yon bèl boutèy yon lit disponib tout kote nan peyi a. Voilà, de retour après la pause, téléspectateurs, encore une fois, e w ap swiv Ann Gade. Ann Gade se yon emisyon ki pase sou chanèl sa a, ki se Storm TV, nan menm lè sa a. Ki objektif emisyon an? E kòm nou konnen chak jou, sa travay emisyon an, kisa ke l ye egzakteman? Ofèt, jan nou konn di l e jan nou pral di l la ankò, emisyon Ann Gade se kisa l ye? Se yon apèl. Se yon apèl pou nou wè ansanm, pou nou gade reyalite k ap travèse peyi an. Yon apèl pou nou pran konsyans. Yon apèl pou nou aji tou. Yon apèl pou nou met men nan pat la, pou nou pèmèt peyi a avanse. Vwala, lè n pale de peyi a, nou pa vle ke telespektatè yo konfonn vitès avèk presipitasyon. Nou vle di an jeneral, wi, fò peyi a avanse, paske, men konsa tou, moun k ap gade nou, fò yo gen plis konfyans nan tèt yo. E n ap eseye montre moun yo chak aspè nan vi a, li gen yon rezon pou li. Se kòmsi jodi a, n gen dwa di, toute cause a une raison. Jounen jodi a, m gen dwa deside pou m pa manje mayi moulen. Lè m pa manje l, sa k pase? Se ke m gen dwa pa manje l, se paske vant mwen fè m mal. Men gen yon rezon pou sa. Antretan, se sa k fè ke Ann Gade ap moutre nan tout aspè ke yon sosyete ke n genyen k ap bati, k ap viv, ki jan n fè, pou ki rezon n fè tèl bagay, lè l fè l pou ki rezon. Ki rezon an, anben, se objektif emisyon sa a. Jounen jodi a, nou pral gade avèk telespektatè yo, yon bagay yo pa ta panse. Lè n di yo pa ta panse, nou pa vle ke moun yo pran n nan yon aspè ki plizoumwen negatif. Men nou menm, Lè ke nou pral pote imaj sa a ba ou, ou menm k ap gade lakay nou, ki sosyològ, ou di mwen ke ki se etidyan, ki se yon moun komès, si w nan nenpòt sektè a, se ou menm ki pral poze de kesyon. E n pa ta renmen w pran n mal. E nou menm tou nou pa fè sa pou n montre w egzakteman men kisa moun ap fè nan lari a ki mal. Pou nou menm se pa yon mal ke l ye. Paske w konn pou ki rezon? Toute cause a une raison. Exactly. Vwala. Sa vle di nan sans sa a, nan premye imaj ke nou pral kite telespektatè yo gade sa, se nan yon ti entèvyou. Ekip la ki nan lari, k ap travay si di, lè m pale de ekip la, tout ekip la an jeneral, tout moun ki striktire Ann Gade, tout moun ki striktire Storm TV, nou te pwomennen mikwo nou. Ou te gen yon bagay ou ta pral ajoute sa? Ban m ajoute yon bagay e jan nou renmen di l e jan n ap raple l tou, Ann Gade pa vin di w kijan pou w panse. Ann Gade pote reyalite a ba ou nan de pla men, epi Ann Gade ba w posibilite pou tire konklizyon pa w. Li ba w posibilite pou w wè reyalite k ap travèse sosyete a tout bon vre. Ase souvan yo renmen di, dlo klè pa dlo pwòp. Sa vle di ou ka gade ou pa wè. Ann Gade vle pou w gade, men pou w wè tou. Donk se travay sa nou vin fè la. Egzakteman, nou pap di ke, paske fòk nou plizoumwen di telespektatè yo sa ankò. Ann Gade pap gade sèlman pou l fè w gade pou l gade, Ann Gade ap ede w avanse tou. Fò n di sa klèman. Men Ann Gade gen limit, paske gen anpil moun ki resevwa de kòl, e nan deplasman Ann Gade, kit li se Dimitri, kit li se ou konprann Nelson, tout ekip la k ap travay avè nou, gen anpil enèji ki depanse. E gen lòt bagay ki likid ki depanse tou. Pou Ann Gade pote Ann Gade lakay ou pou w ka gade. Exact. Telespektatè, nou pral kite w swiv yon ti sekans entèvyou avèk yon moun k ap travay nan sfè aktivite l e ou pral konprann sa sa vle di. Ann gade ansanm, n ap tounen talè. La, sa w fè la? Ou kanpe? On bèl fi tankou w kanpe konsa. On bèl fi tankou w kanpe konsa. Lokal? Wi, n ap bwè. Bras kòman? Fè bagay. N ap fè bagay? Kote nou fè bagay la la? Ou fè bagay tout tan? Non, pa tout tan, m pa vle pral di. Ou pa vle pral di yo? Sa kilè w vini? Bon, m vini, m vini dimanch, lendi m pa vini, madi m vini, mèkredi m pa vini. Sa k fè sa? M pa vini tout tan. Sa k fè w pa vini tout tan? Paske m gen lòt aktivite. Ki lòt aktivite ou fè? Komès. Komès? Moun ki bò w ye? Moun isi? M Gwo Mòn, Gonayiv. Moun Gwo Mòn, Gonayiv? Sa k mennen w nan Pòtoprens? Sa k mennen m? M te gen sè m nan Pòtoprens. Ou te gen sè w nan Pòtoprens? Ok. Sa vle di komès la pa ka sipòte, e sa k fè w tonbe nan fè bagay? Li pa ka sipòte paske m gen 3 timoun yo gran. Yo gran? Premye a fini lekòl, komès la pa ka reponn a lekòl. Ok. E se la m debrouye m, m fè sòl, m peye sòl, m fè kòb. Chak kilè w peye sòl? M pa peye, m te ka peye l chak jou, men m pa peye l chak jou, m peye l an plen. Ou peye l an plen? Konbyen kòb ou peye sòl la? 500 goud. 500 goud pa jou? Chak semèn. Chak semèn? Sa w fè ak kòb sa lè w pran l? M peye lekòl timoun yo. Ou peye lekòl timoun yo? Konbyen kòb ou peye kay ou? M te nan fèm kay, m pa nan fèm kay aktyèlman. Ou pa gen mari? Non. Sa k fè w pa gen mari? M pa papa timoun yo. Chak pou yon papa. Chak pou yon papa? Sa k pase? Kiyès papa timoun yo pa okipe timoun yo? Papa timoun yo pa okipe timoun yo? Pou ki rezon? M pa konnen gason depi moun nan e mache l ap mache. Depi l jwenn yon fi. fon pitit, se pa otan l ap rete avè l. Konbyen manman k konn bagay la? Ok. Timoun, ki laj pou timoun nan? Men timoun nan gen 22 zan, ti gason. Ki bò lekòl, Gwo Mòn? Non, isi, tou le twa pitit m ap viv avè m. Tou le twa pitit ou ap viv avè w. 22 zan, ki klas misye ap fè? On fi oubyen on gason? Misye ti ane sa ap fè dezyèm ane. Men di sa l ap aprann nan, li fini lekòl. Li fini lekòl. Egal ou vin la nan lari a jisteman pou fè bras pou okipe l. Wi. Ok. Konbyen w fè bagay? Konbyen w fè bagay? Konbyen? 200. 200 goud. Pa egzanp, si w jwenn 5 moun la pou fè bagay pou sware a. Hein? Bon, wi, si m jwenn 5 moun. Men bon, lè si m pa rete. Ou pa rete? Fò l fè m evèk, li fè m ale paske m pa vle timoun yo konn sa m ap fè. Ou pa vle timoun yo konn sa w ap fè? Dèfwa pitit mwen konn sòti l al bat bra l. Men ou pa janm fè, ou pa janm fè yo konnen sa w ap fè? Non. Si kè m t ap byen, m t ap di yon bagay konsa. M pa t ap gen kè pou m di yon bagay. Ou pa t ap gen kè pou w di yon bagay konsa? Egal si w di yon bagay konsa ou panse y ap fache? Oh! Sa pa tout moun ki la, e pa renmen nou ta renmen fè sa non, se konsa. Se konsa. Yon bagay ki ka chire imaj pitit. Imajine w mwen gen tifi m nan, li gen 18 an, dezyèm nan, li gen mennaj, tout tan mennaj li nan bouch mwen. Ou panse si mennaj la ta wè yon bagay konsa, ou panse l ap gen gade l, l ap gade l jan l te konn gade l la? Li p ap gade l menm jan ankò. Non. Nan men priye m ap priye Bondye kilè pitit la gen diplòm nan men l l ap pral. Si m byen konprann kounye a w fè sa jis pou w ka pouse timoun yo lekòl, aprè sa w ap retire kò w ladan l. Wi. Si pitit la te gentan gen diplòm nan men l l ap travay, m pa t ap vin la. Paske l te ka ede m peye lekòl pou lòt de yo. Ok. M pa t ap vin la. Se sa m ap goumen avè l pou li ka fini aprann sa l ap aprann nan. Ok. Men lè w nan lari a la, pafwa lè w rantre a konbyen kòb ou rantre pou sware a? Ah, gen fwa lè m vini m konn pa pran anyen. Gen fwa m konn vini la m pran po, m pa pran anyen. Lè m wè l uitè, nevè, m ale. Men gen jou m vini m konn al a 140, 160, 150. Kòm m konnen m gen lòt mouvman, m gen dwa peye tout. Men gen jou tou w konn vini, w konn dwa, w konn fè tout. Men lajounen w al fè komès, ki komès ou fè lajounen? Ki komès ou fè lajounen? M vann fwi devan lakay mwen. Devan lakay ou. Kòman w rele? Sa p ap deranje w si m mande w non? Non. Sa p ap deranje m. M rele. Audio Jungle. C'est sûr ke nou t ap gade e nou konprann. Sa, jounen jodi a, nou gen dwa pran an patikilye mond lan an jeneral. Tip de entèvyou sa a, li egziste un peu partout à travers le monde. Èske konsepsyon ke moun sa yo genyen, pa egzanp tankou echem, yo wont nan aktivite travay yo ke y ap fè, yo panse ke yon denigreman. Kòman w wè aspè sa a ou menm pèsonèlman? Bon, mwen menm, sa m ta kapab di sou kesyon sa, e n ap plizoumwen gade l e n ap pran rekil nou tou. Kisa moun ap chache lè moun ap viv egzakteman? Kisa moun bezwen? Nou genyen Abraham Maslow ki pale de sa yo rele w bezwen. E misye menm vini avèk yon teyori ke yo rele la théorie des besoins. Kote misye ap pale w de 5 bezwen ke moun jeneralman ke moun genyen. Misye pale w de bezwen primè e tou sa, bezwen dakonplisman. Nou pa pral rantre nan tout detay sa yo, men pa rapò avèk ti sekans sa nou sot pase a, n ap jis fè yon ti paralèl tou piti. Misye pale de bezwen primè. Bezwen primè lan se bezwen kòmsi sivi. Sa vle di jeneralman lè yon moun ap viv, ofèt gen de seri de bezwen kòmsi bezwen sa yo se de bezwen ki pèmèt li viv egzakteman. E nan sans sa, Moun, lè moun ap viv, moun yo ap chache satisfè yon ansanm de bezwen. E ou kapab wè, ase souvan, lè moun nan li gen de desizyon ke li pran, li pran yo se pa rapò avèk de bezwen ke li bezwen satisfè. Ebyen, nan sans sa, nou kapab eseye konprann moun sa yo ki nan peyi an, ki ap fè de bagay pou yo kapab viv, pou yo kapab nouri fanmi yo, pou yo kapab grandi tou. Ebyen, nou wè moun sa yo, yo souvan fè de chwa ke petèt sosyete a pa aksepte, sosyete a pa twò rantre ladan. Men, sa n ap mande tou, èske moun sa yo, pa rapò avèk chwa sa ke yo fè pou yo viv lan, èske yo gen chwa vre? Oudiomwens, èske yo oblije fè sa yo fè a? Vwala, se la kesyon ap poze. E sa ke m pa vle moun yo wè ni konprann nan tip dentèvyou sa yo ke n reyalize a. Premyèman, se reyalite a. Men kesyon n ap poze nan reyalite a, nou pa vin la pou vin kritike, nou pa vin la pou n di ke sa moun nan ap fè a ke l bon, men pandansetan, m byen kontan w di sa se bezwen an. Paske gon seri de bezwen psikolojik, fizyolojik ke moun bezwen. Egzak. Fòk ou manje. Fò w manje. Fòk ou bwè. Fò w abiye. Menm jan tou, fò moun nan fè sèks. Fò l fè sèks. E sa k fè yo nan menm bezwen an, moun sa ki deside al peye yon moun pou l satisfè youn nan bezwen l lan. Èske l gen rezon oubyen l gen tò? E moun sa tou ki pa vle sosyete a konn kisa l ap fè. Pa egzanp, imajine w si w ap pran yon ti kal nan sa ke premyè dam nan di, e bon, Dimitri, good job, paske fòk nou pwoteje yo, bouche figi yo. Paske Nelson, good job, fòk nou pwoteje bouche figi yo. Ou konn pou ki rezon? Se paske n ap fè yon reyalite emisyon, yon reyalite show, men pandansetan fòk nou pa lage moun cho nan show a tou. Egzak. Paske moun ap di w konsa ke li sòti nan yon lòt peyi, li vin nan yon lòt peyi. Se yon moun ki inisye l nan sa. E sa k pi tris la, se paske li di w konsa ke yo ba l teknik pou l pa gen sansasyon nan sa l ap fè a. Yo ba l teknik pou l fè moun nan vin rapid nan sa l ap fè a. Ou gon bagay ou di talè a ki atire atansyon m, e se li menm nou te di talè a tou. Moun ki vin chache bezwen sa, oudimwens ki vin satisfè, an ta di, bezwen sèks li. Ofèt, bezwen fè bagay. Li rete yon bezwen ki nòmal. Lè moun nan li deside, li pran machin li, oudimwens, li byen detèmine, li soti lakay li avèk yon destinasyon byen presiz, epi l ale nan yon kafe, oudimwens l ale nan lari, l ale kote pou l jwenn medam sa yo pou l kapab satisfè bezwen sa. Men paralèlman tou, moun ki nan lari an, se yon lòt bezwen ke li genyen tou. Bezwen an se kisa li ye? Se bezwen bay tèt li manje. Vwala. Donk sa vle di, wè, de de kote nou jwenn, se yon kesyon de bezwen k ap pale. Moun nan li bezwen fè sèks, paske se yon bezwen ki nòmal, fò l fè sèks, fò l fè bagay, ou konprann? Men paralèlman tou, moun ki nan lari an, k ap, m ta kapab di k ap bay sèvis sa, li menm se yon lòt bezwen ankò ke li bezwen satisfè. Sa vle di bezwen vant li, bezwen bay pitit li manje. Donk, finalman sa m ap sonje. Bagay sa tèlman bèl. M panse ke, pou mwen menm, li gen yon pakèt aspè ladan l. E sa k fè ke nan jou k ap vini yo, nou pa konn konbyen tip nimewo nou pral fè sou menm sijè sa a. Paske nou gen sosyològ ki gen dwa vin la, vin fè yon ti pale avèk nou. Paske Dimitri gen anpil aspè ladan l. Antretan, èske mo sa a li egziste vre? Ki mo? Mo, pa egzanp, on an di l pit, pwostitisye, oudiomwen kèlkeswa jan l ye a. Èske l egziste sa? Fò di mo a klè. Fò di l klè. I'm sorry. Èske l egziste? E si l egziste, kiyès ki sa? Kiyès ki pa sa? Kilè w sa? Kilè w pa sa? Vwala. Paske si nan menm kad bezwen an, pa egzanp, m garanti w, on nèg gen dwa ap viv a madanm li nenpòt 22 zan, 5 an, 10 an, mennaj ou. Kwè m si w vle. Kou w gen yon bezwen w fè anplis, swa w gen yon kòb nan men w, ou gen yon lòt plezi, bagay la pa menm jan an. Se pa yon lòt bezwen ankò. Madanm nan santi moral li monte, li plis alèz pou l fè sèks avè w nan yon pozisyon ki pi nòmal, ou achte yon machin nèf pou li oubyen pou anivèsè l, bagay la chanje. Sa vle di nan tout aspè. Kounye a, si pou nou vin aprann n ap analize l nan peyi ki pi pòv yo, wi, nous sommes haïtiens, se la ki gen. Non! Atravè lemond. Paske nèg la gen dwa se gwo politisyen ke l ye. E pa bliye, si n ap pran referans John Edwards, kandida a la prezidans, e m kwè ke se te donk an 2004, misye pèdi senatè l poutèt sa. Misye nan kanpay Dimitri, misye ale nan yon lòt zòn, li rele yon modèl pou vin pran plezi avè l. Sa vle di, an jeneral, si w ap pran aspè a, ou manje, ou bwè, ou di mwen ke w ap sòti, premye bagay ki nan tèt ou, fò w al satisfè yon bezwen. Ban m ajoute yon bagay. Ou konn sa k ap pase nan tèt mwen? Si n ta di konsa, n ap rezoud pwoblèm sa. Nou ta elimine kesyon sa. Sa w panse k te ka rive? Lemonn fini. Sa w panse k te ka rive? Lemonn fini. Nou p ap ankouraje, men se pou moun yo konprann aspè a. Aspè a se pa kritike pou di ke poukisa moun ap fè sa. Men sa m men sa m ap di. E si n ta di n ap elimine yon bagay konsa, pa etone w t ap wè yon pakèt nèg ki t ap soti ak pankat yo nan men yo la. Men paralèlman tou, se sa yo rele w yon sistèm. Lè ou deranje yon bagay ladan l, sa w deranje a, e pa li menm sèlman ki afekte. Tout kò a afekte. Men paralèlman tou, si n ta di n ap elimine l, nou konnen gen yon pakèt moun tou ki pa t ap viv tou. Paske si nou gade, si nou pran kesyon sa a, n ap analize l byen. Jounen jodi a, konbyen jèn fi, konbyen madanm ki nan aktivite sa? Kiyès ki ladan l? Èske se moun ki pi pòv ki ladan l? Èske se moun ki mwayen ki ladan l? Kilès ki fè aktivite sa? Èske nou ka di se moun ki pi pòv ki fè l? Non, nou pa ka di. Jounen jodi a, yon moun, pa egzanp, si n ap gade bagay lan byen, si n ap eseye pran, an fèt, gade bagay lan byen, aklè, nou kapab wè gen plizyè tip de, m ta kapab di bouzen. De pit, jan moun yo konn di l, jan yo renmen pale l lan. Yon fi ki soti lakay li, li tann kou l fè yon lè, l al nan yon lokal, nan yon lye byen presi, byen presi, epi kounye a la, li mete ti bout jip li sou li, epi l ap pase, l ap tcheke moun. Gen moun k ap di dam sa se yon bouzen l ye. Men, yon fi ki gen plizyè gason, ki pa al nan yon lye presi. Ki fè l prive. Ki fè l prive. Lè moun y ap pale, moun yo di w kisa, moun yo di, a, misye, manzè, 5 gason l ap jere wi. A, di nonm sa yon bouzen, li yon pèlen, ou konprann? Se yon pit. Men, ou ka menm al nan yon lòt nivo. Mwen menm sa te etone m pou m ap tande, bon, m p ap di l etone m non, paske, anfèt, gen de seri de bagay y ap toujou pale, yo egziste vre. M ap raple m gen yon dam ke m t ap pale ansanm avèk li, epi li di m konsa, ou wè, jodi an sa, si w wè yon nèg, yon fi, ou bezwen kenbe nèg ou, ou wè lè w nan kabann ansanm avèk li, tu dois comme, tu dois être comme une pute. Sa sa vle di, Ege? Èske kounye a la kesyon sa n ap rele pèlen, moun ki rantre nan lojik sa, ofèt kiyès yo ye egzakteman? Kilè yo sa, kilè yo pa sa? Paske si dam nan di konsa, yon dam ki marye, ki k ap mennen yon vi, li di konsa, oli li rezime kòmsi m ta ka di w kesyon vi fwaye, vi marital li, li di konsa, oli elle doit être une pute pour son mari. Mentnan sa sa vle di, èske kounye a la kesyon pute lan n ap pale a, èske li rezime a yon kesyon nan kabann, sa vle di lè w nan kabann, donk fòk ou konn kijan pou w mennen, fòk ou trè, m ta kapab di antreprenant, antreprenè, m pa konnen, fòk ou trè, trè inisyativ, trè dezòd. Mentnan, ou wè ki valè sans kesyon e pute lan, kesyon moun ki nan lari yo, ke yo rele komineman e bouzen, ou wè ki sans li kapab pran. Vwala. Telespektatè, ankò yon fwa, w ap swiv Ann Gade, emisyon pa w la, ki pase sou chanèl sa a, Storm TV, nan menm lè sa a, avèk EJ and Sam. Nou pral obsève yon lòt poz ankò, n ap tounen talè. On vè lèt, se nan klèb ou ye, sa k ap pase w la? Ou pa konn nan klèb se wiski Blackstone pou mande? Se pi bèl boutèy wiski a. Li pa bay tèt fè mal e l pa kite move gou nan bouch. Blackstone koule, Stéphanie gentan fly. Blackstone koule, Gaël gentan bèl. Depi Blackstone koule, Mélanie pi sexy. Se sèl whisky Blackstone ki ka fè w crazy. Pi bèl boutèy whisky a. Blackstone miel. Li pa bay tèt fè mal. Whisky Blackstone. Yo vin nan menm boutèy. Whisky Blackstone ak Blackstone miel nan yon bèl boutèy yon lit disponib tout kote nan peyi a. De retour après la pause, si w fèk alime, ou di mwen turn on your TV, w ap swiv Ann Gade, emisyon pa w la, ki pase nan menm lè sa sou Chanèl 2. Jounen jodi a, n ap pale de moun ki nan lari, ki yo rele yo. Ou pè, ou pè di bagay la. Kisa m pè di? Dimitri la. Tande, ki yo rele yo, sa yo rele yo a. Pit, bouzen, moun k ap vann kò yo, k ap fè l prive. Men an jeneral, nou montre w aspè a, se ke li egziste. Pou ki rezon? Paske se yon bezwen fizyolojik. Jan w manje, jan ke w bwè, jan w dòmi, fòk ou fè l tou. Nan sans sa a, Sam, kesyon n ap poze tèt nou, pi gwo kesyon an, li egziste, e tout moun konnen li egziste, tout moun fè l. Gen moun ki aksepte fè l, yo fè l an kachèt. Men pou pi ki pi gwo pwoblèm nan, se ke moun nan pa konfòtab ladan l. Men pwoblèm sa a, li pa lòt pwoblèm, pwoblèm yon sosyete. Nan tout aspè sosyete a. E sa k fè ke nan jou k ap vini yo telespektatè, nou ba w ti goute a jodi a. N ap vin yon sosyològ la a, jisteman ki pou ede n konprann aspè sosyete a. Wi. Ofèt, mwen gen de rapèl ou ankò de mizopwen pou nou fè. Premye an se, nou pa vle moun yo kòmsi entèprete, entèprete sa mal. Nou pa vin ankouraje pèsòn nan aktivite kòmsi vann kò yo nan lari. Nou vini, nou vin pale de fè sa ki egziste nan sosyete a, ke mwen konsyan de li menm, ke ou konsyan de li menm, ke li konsyan de li menm, ke tout moun konsyan de li. Men dèfwa nou pa prete atansyon avè l. Nou te di l deja e n ap fè ti rapèl sa, nou genyen yon pakèt jèn fi, jèn fanm ki lage nan aktivite sa. Yo lage ladan, ase souvan se pa paske yo renmen l vre, yo lage ladan se pa rapò avèk sitiyasyon sosyo-ekonomik yo ki pa oke. Yo lage ladan l tou, petèt pa rapò avèk e yo pa rapò avèk e de bagay ke vrèman yo pa t espere. Pa egzanp, lè n ap tande medam yo k ap pale, nou, k ap fè nou konprann ke sètèn fwa yo rantre nan aktivite sa, se pa rapò a pitit yo, se poutèt fanmi yo. Genyen ki rantre ladan l, se paske sitiyasyon sosyo-ekonomik yo pa oke, men genyen ki rantre tou, se paske yo vle sipòte pitit yo. Genyen ki di yo ladan, otomatikman pitit yo fini avèk inivèsite yo, y ap kite sa. Sa se pou, sa se ti mizopwen sa nou te vle fè. Donk, nou pa vin ankouraje, nou jis vini nou ekspoze fè a devan ou, nou ekspoze fè a avèk ou pou wè reyalite a, pou gade l, epi chanjman k ka fèt la, ansanm pou nou pote l. Dezyèm rapèl la tou, ankò mizopwen. Lè n ap pale de moun ki nan lari, medam ki ap fè egzèsis sa, ki petèt yo kab konsidere l kòm yon metye, yo pale de gason ki bouzen tou. Paske m pa vle pandan n ap fè emisyon n ap di sa la epi pou medam yo petèt ta santi yo yon ti jan fwase paske w ap dakò avè m, lè yon nèg li adwat li agoch yo konn di nèg la li bouzen tou. Men etan done sosyete a, ofèt jan sosyete a monte a, ase souvan ou ankò jeneralman se medam yo lè gen de seri de aktivite yo ladan, donk yo plis gen tandans pou yo pale de yo menm. Men gason tou, ou konn tande l tou Iji. Èske ou pa konn tande yo di, a nèg sa mesye, se yon nèg, nèg sa al pèlen, bagay li adwat li agoch. Wi, men se menm bagay la. Si m al fè l tou, m deside ke m al pran plezi m swa etan m gen madanm mwen, epi m deside al nan yon lòt bagay, ou di mwen m al nan lari, m al pikòp yon moun. Se menm bagay la li ye. Se menm aspè a. Telespektatè, e jodi a n ap pale de moun k ap fè aktivite nan lari. E kote n gen ti sekans entèvyou, nou vin poze kesyon avè w. Nou pote reyalite a ba ou. Pa bliye toujou ankouraje vizite blòg nou ki se www.anngade.com. Ou ka voye yon imèl ba nou pou kòmantè e sijestyon, analiz tou sa nan administrasyon anngade.com. Nou pral pran yon ti sekans ankò nan lòt entèvyou ekip la te reyalize avèk moun swadizan k ap vann kò yo nan lari, ou di mwen k ap fè yon echanj de sèvis, on peut dire en quelque sorte, yon mo ki plizoumwen echanj de sèvis. Wi, bon, n ap pale bèl, bèl ti fransè, ou konprann? Bon, se. Vwala, nou pral pran yon ti sekans ankò, epi ann gade ansanm kòman sa te fè yon ti pale avèk nou nan kad emisyon Ann Gade. Ki pwoblèm ou genyen? Yon pwoblèm ki pa ka esplike. M konprann. M pa mal pou konprann. Moun Gonayiv ou ye? Wi. Depi kilè w la? Mwen gen 3 semèn la. 3 semèn? Kòmsi w sot Gonayiv pou sa menm? Wi. Men konbyen w fonksyone ou menm? 50 dola. 50 dola? Ou pi chè paske anndan yo di 20 dola. E paske m konnen w konnen. Paske w konnen m konnen? On bèl gason konsa ou ta ka janm jwenn li. On bèl gason pòtoprens. An kòmsi bèl gason yo peye plis? Bèl gason pòtan wi. Se vre. Ou se yon bèl fi tou. Ou pa panse sa? Men se sa, ki sa k pouse w sot Gonayiv vin la? Pou vin nan aktivite sa, vin travay nan klèb la, bagay konsa. Pwoblèm. Pwoblèm, ki pwoblèm? Pwoblèm nèt. Ou pa konnen lajan pa fasil? Lajan pa fasil? Si m mande w èske w ap ban mwen tou ba pou chak? Depi m, si w mande m si m p ap ba w l, m pa wè sa se yon pwoblèm si w mande m. Men ou gen dwa gen kè sa, e pa tout moun ki gen kè sa. Sa vle di ke ou estime, ou panse ke si ke ou pa bay moun yon bagay, li p ap ba w yon bagay. Wi, m jwenn sa souvan. Ou jwenn sa souvan? Ou fè eksperyans sa deja? Ki eksperyans ou fè konsa? Tout moun nèt. Tout moun? Ou pa vini ou pa ba w anyen, nou leve n ale. Nou leve n ale. Nou rete nou. Rete n ap pran pwogram nou lòt dimanch. Nou 5 ou 3 ale. Nou 5 ou 3 ale. Rete nou. M p ap rete. Ou di, si m byen konprann, ou konn gen moun ou mande yon kòb pou fè pou regle yon pwoblèm ke w gen epi l mande w pou fè bagay? Kibò sa pase? Gonayiv oubyen isit? Gonayiv, m pa konnen si gen non. Ou pa konnen si gen? Kounye a, dans ce cas, kounye a ou deside ou di vin travay nan kafe pou sa? Hein? On zanmi k mennen m. On zanmi k mennen w. Men kòman eksperyans la ye pou ou pandan 3 semèn ke w la a? Ou renmen eksperyans la? Wi. Ou renmen l oubyen ou pa renmen l? M pa renmen l non men m oblije. M pa gen manman m pa gen papa. Kot manman w ak papa w? Yo mouri. Yo mouri, e pitit ou a? Pitit, m pa gen pitit. Ou pa gen pitit? Oh, ou gen pitit. Ok. Men sa k pase lè w tou rete? Wi, m pa gen kote m al dòmi non. Ou pa gen kote w al dòmi? La m tou dòmi. La m tou dòmi. Men m tande ke ou peye kòb pou w rete la. Wi, 50 dola chak jou. 50 dola chak jou. Men, lè w pa gen kòb sa pou w peye, kisa k fèt? Bon, sa poko rive m non, m poko konnen. Ou toujou fonksyone? Konbyen moun ke pa sware ke ou konn pran? On twa, on kat. On kat? Kat fwa 100 dola. Men lè konsa ou pa fatige? M fatige anpil, ou wè m depi sou lè m wè m fatige. Kòmsi ou pa abitye? Men lè konsa ou gen sansasyon pou moun yo? Non. Ou pa gen sansasyon? Yo montre m. Kòb la w ap defann. Moun nan k mennen m nan montre m. Moun nan montre w? Kisa l montre w? Li di m gen sansasyon. Men kòman w ap fè pa gen sansasyon piske kòmsi ou met sa nan tèt ou pou pa gen sansasyon? Ou konnen depi l mete l nan tèt ou l ap aji, ou konprann? Ok. Ok, sa vle di ou pa gen sansasyon. Ou annik rete ou fè kòb la. Èske l ba w teknik tou pou w fè moun nan vini rapid? Wi. Kisa l? Li di w gouye. Li di w gouye? Ou le tete moun nan pou l ka vini rapid. Egal pou w ka fè kòb la. Ou fè m twòp kesyon tande. E twòp kesyon. Non, non. Non, m jis. M chwazi reponn ou men gen de kesyon m pa poze m. Ok. Bay sa e sekrè w. Sekrè travay ou. Sa e vi prive w ap mande m la wi. Non, e pa vi prive, sekrè travay ou. Ou konprann? Ok. M konprann. Vi prive m tou? Non, e pa vi prive w non. Li pa vi prive w paske, pa egzanp, tankou mwen menm, se chofè machin m ye. M fè taksi. Non, nou pral antre talè. Ou konprann, anndan an ti jan fè cho epi bri a deranje m, m pa ka renmen tande mizik sa yo. Oh, ou ka mande lòt mizik, ou dekwa konsome. Wi, anben nou pral antre talè. Talè. Yo pa vle m rete deyò a konsa. Yo pa vle w rete? Non. Mèt klèb la pa vle pou ki rezon? Pou evite. Evite kisa? E prensip la l ban mwen, m pa konn poukisa li di sa. Ok, prensip la. Ou ka al achte yon bagay, ou antre, pa menm soti a bagay pou. Sa vle di kounye a, men ou pa gen mennaj, kòman ou rele? Lorène. Ok. Lorène, ou pa gen mennaj? Ok. Si m byen konprann, kounye a ou pouse vin Pòtoprens akoz de imilyasyon ou pran, on moun, chak moun ou mande pou fè on bagay pou ou, yo di konsa. Lekòl, m pa ka voye. W al lekòl? Wi, m al lekòl, wi. Ki klas ou t ap fè? Segond. Kounye a, si w deside jwenn yon moun ki pou peye lekòl pou ou, pou di, ok Lorène, kòm ou fin fè eksperyans la, ou se yon bèl timoun, m vle ret avèk ou, m ap peye lekòl pou ou pou w sot nan sa, èske w ap dakò? Avèk plezi. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Li ka pa fèt pou mwen. Men ou pa ka negatif, poukisa w panse l pa ka fèt? Poukisa m toujou panse? M gen enpresyon m ap toujou ret andeyò. Poukisa w oblije panse konsa, Lorène? Bondye ki fè m konsa. Bondye ki fè w konsa. Si m byen konprann, w ap viv dezespwa, ou pa gen espwa nan vi ankò. Sèl Bondye. Men kisa k pase w konsa, Lorène, pou w gen dezespwa? Ou trè jèn. Sa e dènye fraz la li la wi. Ou wè se te dènye fraz la? Dènye fraz kòmsi vin nan, vin vann kò w pou lajan? Waw, ou sanble ou on ti jan tris wi la. Anpil. Ann antre non. Nou pral antre talè. Ok, ok. An bon mèt antre n ap vini. Paske m pa ta renmen w pèdi travay la ni. Rele zanmi mwen nan. Sa vle di ke e dènye. Ou pap antre ankò? Wi m ap antre wi. Dènye etap la Lorène. Ou pa se ti damou pou mwen, m konnen. Non mwen m pa wè sa son bagay ki mal pou mwen menm. Bon jan mwen wè se konsa nou pale. Èske w ap viv byen? Si w ap viv byen oubyen w ap viv mal? Èske m pa konnen si w ap viv byen ou ap viv mal? Ou menm tou pa konnen si m ap viv byen, si m ap viv mal. Chak moun gen vi yo pèsonèl. Chak moun gen yon desten, ou pa bezwen. E mwen pou m konnen si m byen, si m mal. Se nòmal. Ou panse se desten w ki mennen w la a? Wi, desten pou kote m soti a, m soti frè yo, tout sa yo. Lè w pale de frè w, pa egzanp, fanmi w te gen anpil lajan? Wi, manman m te gen etidyan. Kòman manman w mouri? Wi, se yon chimen, yo di konsa, lòt bagay ki entri nan menm nan. Kòmsi lòt bagay, pa egzanp, bagay fetich yo konn di yo. Men manman w pa t kite lòt pitit? Wi, li kite pitit. Yo gran, yo pa, yo lakay yo. Yo lakay yo. Men se ou menm ki dènye pitit manman w. Men w santi w demoralize. M ap priye pou ou, Lorène. Yeah. Epi gen konfidans. On lè nan tout moun k ap vin vizite w, w ap wè ke gen yon moun k ap retire w nan sa. Vwala, telespektatè, nou sot gade yon ti sekans ankò. E Sam, lè ap mache, men ou prèske wè se menm aspè a. Moun nan gen yon rezon ki fè l fè l, rezon sa k fè l fè l, se pou ke li chita, se kòmsi m te gen dwa di 3 wòch dife ki egziste, manje, kay, kote pou l dòmi. An jeneral, sa w ap fè l. Paske depi w gen lajan nan men w, ou oblije fè sa w gen pou w fè. Bezwen w, bay, pa egzanp, imajine w, wi, aspè yo plizoumwen touchan. Men, tout touchan ke ou wè ke lè moun nan ba w entèvyou, li pale avè w, li di w konsa ke se pou pitit li, lè l fin nan inivèsite, l ap retire kò l ladan l. La ankò, èske se pa sosyete a ki ba l pwoblèm? Paske sa fèt toulèjou. Paske bezwen fizyolojik la ke moun nan fè a, pou l satisfè yon bagay, si l te gen yon moun ki stab avèk li, se menm rezilta li ta pral bay. Moun ki stab avèk li a, madanm ou kouche dèyè w, ou peye kay la, ou fè tout bagay. Sa vle di ke nan sans sa, hey, sitiyasyon, m gen dwa di se yon kesyon ki plizoumwen a doub ekivòk, ki plizoumwen, ou konprann, hey. Bon, antouka, e nou wè reyalite yo, nou gade yo e m panse nou konprann yo tou. Donk, telespektatè, telespektatris, e se wòl nou sa, pote reyalite a ba ou. Ba w posibilite pou w apresye l, pou w gade l, e pou w jije pa ou menm. Nou pa vin di w sa pou w panse, nou pa vin di w kijan pou w panse. Nou vin la, nou pote reyalite a ba ou, konklizyon an li nan men w. Èske n ap kapab gen yon sosyete, oudimwens gen yon moman k ap rive, n ap gen yon sosyete ki p ap janm gen bagay sa a ankò? Kesyon sa a pou n poze l. Sa, ou menm k ap gade, ou ka ede nou reponn. Si ke nou gen sosyete a ki pa janm gen bagay sa a egziste. Lè nou pale de sosyete, nou pa pale sèlman de sosyete ayisyèn. Sosyete un peu partout à travers le monde. Paske tout sosyete egziste l. E li egziste sou plizyè fòm. Gen moun ki fè l prive. Pa egzanp, kite m di w yon bagay. Si w ap gade, an jeneral, gen jenn etidyan, nou pa vle, ki fè echanj. Gen moun ki nan inivèsite, ki kwaze avèk yon moun ki pi fò pase l, li tonbe nan mennaj li, epi rezilta final la, y al satisfè bezwen fizyolojik la, yo ansanm. Gen chofè ki rann yon moun yon lòt sèvis, e yo ansanm. E la a, Sam, n ap poze tèt nou kesyon, èske bagay sa a, Bondye, le kreyatè, nou pa vle rantre nan pyès bagay relijyon, li pa gen yon wòl pou jwe ladan l? M pral di w pou ki rezon. Ou pa wè se yon fòs ke l ye? Sa sa vle di? Yon lòt fòs ki, sèks ki diferan avè w la. Èske se pa yon fòs ke l ye? Imajine w, ou gen kòb, ou gen madanm nan kay, w ap viv, epi w deside ou jwenn yon lòt moun ki atire w, w al peye l pou fè sèks avè w. La a, kòman moun nan atire w? Èske fi a l pa gen yon fòs lakay li ki fè ke etan w ap pase nan lari ou pa konnen ni an pent ni an penti, ou aksepte pran l pou al nan yon otèl avè l, ou peye l. Kòb la pral itil li se vre, men ou peye l pou fè sa. Sa se yon aspè. Dezyèm aspè n te kapab eseye wè tou, èske se pa yon panchan menm ki kay lòm? Kòmsi ou rann ou kont ase souvan, menm lè moun nan li alèz, moun nan konn alèz, men sa pa anpeche gen de wout li fè ki kontrè avèk nou ta kapab di sa ki fè valè l ou dimwens de bagay ke li te aprann. De bagay ke li te aprann. Èske se pa yon panchan menm ki lakay lòm kòmsi pou li gen yon tandans pou l atire vè sa ki pa bon ou dimwens vè sa ke ki nou ta ke nou ta kapab rele des interdits. Lòm menm, lè w di l pa fè yon bagay. Se sa, lè w di sa ki pa bon, m pa konprann ki sa k pa bon. Paske pa bliye, ann retounen ankò. Si se pou yon bezwen n fè, poukisa l pa bon? Monchè, ban m di pito, lòm gen tandans pou l atire vè des interdits. Sa vle di sa ke yo defann li, yo di pou l pa fè. Men sa, ou pa ka di ke li des interdits, se li k bay lavi. Lè m kouche avèk madanm mwen nan kay m fè yon ti pitit, se menm bagay la n fè wi. Pa mezi de prekosyon, pa bliye, nan ti entèvyou yo, moun nan di w l pa gen sansasyon, n bloke sansasyon nan tèt li. Men lòt moun nan tou l konnen n satisfè wi. Non, mwen menm. Paske lè, tande, se kò ki panse, se tèt ki panse, kò ki aji. Gason an panse l pote yon viktwa. Non, mwen, men ki kote m ye ansanm avèk ou. Bagay sa la anpil wi. Men ki kote m ye ansanm avèk ou. Se moun ki fè sosyete a. E sosyete a moun yo fè l, yo gen de prensip, yo gen de règ ke yo etabli, ke yo mete, yo di pou sosyete a fonksyone. Yo di men sa w dwe fè, men sa w pa dwe fè. Men kijan w dwe mache, men kijan w pa dwe mache. Men kijan pou w ye pou w oke, men kijan pou w ye pou w pa oke. Donk sosyete a etabli prensip li, li etabli règ li, e l di konsa pou w antre nan moul lan. Mentnan, pa rapò avèk règ sosyete a etabli, menm sosyete sa, moun ki ladan l yo tou, yo gon tandans kòmsi lè yo di yo pa fè tèl bagay, yo anvi fè l. Wi, m dakò a sa. Yo anvi fè l. Sa vle di, sa ke nou ta kapab rele de bagay ki tabou, de bagay ki entèdi, gen moun nan ki fè wout sa, se pa eksperyans. Donk li bezwen konnen pa rapò avèk yon zanmi l ki te ale, ou di mwens pa rapò avèk yon ensatisfaksyon ke li genyen nan fanmi l ou ankò lakay li, ou di mwens, donk moun nan li deside, li di ba l eseye, ba l, men gen moun nan tou ki fè l, se paske, ofèt, li, jan w t ap di l talè a, dam ki deyò a, dam k ap fè travay sa, ki nan aktivite sa, paske dam nan, li atire l seksyèlman. Paske dam nan atire l seksyèlman. Epi kounye a la tou, lòt aspè n prale, paske lè y ap fè n lagè, nou prale, lòt aspè ke n ap di ankò, e nou p ap ankouraje medam nou yo pou yo kontinye ap fè sa. Men nou menm tou, fòk nou ka analize aspè a, se yon fòs ke ye lakay yo. Sam, li ra wi, pou yon fi peye yon gason pou l fè sèks avè l. Pou? Pou yon fi peye kòb a yon gason pou l fè sèks avè l. Li ra pou yon fi pran lari pou l di li pral nan klèb, li pral chèche yon moun nan kafe pou l fè sèks avè l. Li difisil. Li difisil. Trè difisil. Èske sa pa depi nan zo kòt non? Gason an li fè l. E la èske se pa Bondye ki bay moun fi a yon lòt mwayen ki n panse ki yon feblès lakay li ki tounen yon fòs, paske l ka atire moun, li bezwen yon bagay pou l ba w yon bagay pou w ka fè l pou li. Tout aspè sa yo se yon seri de kesyon ke n ap poze avè w, telespektatè. Lè a rive Sam, nou prale. Wi, men avan n ale. avan n ale, n ap mande moun yo pou yo pote kòmantè yo. Sa vle di kòmante, reyaji e nan yon lòt seri demisyon n ap gen pou nou fè, n ap vini avèk yon spesyalis k ap dekòtike ansanm avèk nou. Pa egzanp, si w gen de kesyon ou ta renmen poze, ou estime ke nou pa ta poze, ou dimwens ou estime ke nou pa ta wè ase klè, ou kapab toujou wè sa, ekri nou, vizite nou, epi konsa n ap fè emisyon ansanm. Donk emisyon an se emisyon pa w li ye, se ou menm k ap fè emisyon an avèk nou e se pou ou nou pote l. Donk ede nou fè emisyon an pi byen. Téléspectateurs, merci. Encore une fois, et commentaires, suggestions, analyse, tout ça, poser des questions, ou ka rele nan 509 et 47 07 58 52, texte nou des questions. E vizite nou tou nan www.anngade.com, ekri nou nan administrasyon anngade.com. M ale, se te Irèk Jeune, IJ. Men guess what? Kanta pou vye fanmi m yo, vye zanmi m yo, m ap toujou rele Ti Dobi. À la prochaine. On vè lèt, se nan klèb ou ye wi. Sa k ap pase w la? Ou pa konn nan klèb se wiski Blackstone pou mande? Se pi bèl boutèy wiski a. Li pa bay tèt fè mal e l pa kite move gou nan bouch. Blackstone koule, Stéphanie gentan fly. Blackstone koule, Gaël gentan bèl. Depi Blackstone koule, Mélanie pi sexy. Se sèl whisky Blackstone ki ka fè w krezi. Pi bèl boutèy whisky a. Blackstone miel. Li pa bay tèt fè mal. Whisky Blackstone. Yo vin nan menm boutèy. Whisky Blackstone ak Blackstone miel nan yon bèl boutèy yon lit disponib tout kote nan peyi a.